Pierre Hugues Saint-Jean, ou menm se prezidan de l'association pharmacien en Haïti. Di nou kisa n ap reyalize nan fakilte medsin jodi a. Bon, Association des pharmaciens d'Haïti, tout suit aprè pwoblèm kovid 19 la nan peyi a, donk nou menm o nivo asosyasyon nou te reyini, nou chita, nou di n ap wè kijan nou kapab pote kontribisyon nou bay. Donk se sa ki fè o depa asosyasyon te sòti yon nòt kote li te di ke li mete tèt li disponib, l ap mete de farmasyen disponib avèk ekspètiz yo pou yo kapab ede tout enstitisyon sanitè pou yo moutre yo kijan pou yo fè jèl avèk solisyon idwoalkowolik. Donk mentnan, swit avèk nòt sa ke nou te sòti a, gen plizyè enstitisyon sanitè ki antre an kontak avèk nou e ke nou menm nou mete de farmasyen disponib pou akonpanye yo pou yo kapab pwodui de solisyon idwoalkowolik avèk jèl idwoalkowolik, sa nou rele hand sanitizer. Donk nan sans sa, genyen de wo plase nan pi wo nivo nan Leta a, donk laprezidans, ki te antre an kontak avèk APH, kote yo te deside di nou ke yo gen de matyè premyè ki disponib, donk y ap mete a dispozisyon nou, e ke nou menm matyè premyè sa yo, de konsè avèk fakilte de medsin, avèk tout etidyan fakilte de farmasi, de farmasi Leta, e avèk etidyan de farmasi UNDH, de l'Université Notre-Dame d'Haïti. Donk nou menm nou travay ansanm avèk farmasyen yo, nou pwodui de solisyon idwoalkowolik pou tout peyi a. Donk pou tout enstitisyon sanitè ke MSPP avèk Leta pral gen pou l distribiye nan tout peyi a. Alò, jèl sa yo, eksplike nou ak kòman konpozisyon an fèt. Bon, il faut préciser ke nou pa fè jèl, men nou fè de solisyon idwoalkowolik. Donk se menm efikasite a. Donk nou pa fè jèl, se paske gen youn nan matyè premyè yo pratikman pa disponib nan peyi a, e menm aletranje se difisil pou jwenn li. Men nou fè solisyon idwoalkowolik, donk se menm efikasite a. Se li ke n ap pwodui, donk nou pwodui li, pwodui de baz, prensip aktif la se de lalkòl. Donk se alkòl 70, se menm prensip aktif sa ke nou jwenn nan jèl ke nou rele hand sanitizer yo, donk se menm bagay la, donk se menm efikasite a. Eksplike nou efikasite a, paske nou konnen gen alkòl ki konn trè pwisan, gen youn ki konn mwen pwisan, se ou menm ki konn tèm yo, doktè. Ok, pafè. Donk nou genyen alkòl 95, nou genyen alkòl 70, men o depa matyè premyè la, pwodui ke nou genyen, pwodui de baz la, se te alkòl 95, men nou oblije ramne alkòl 95 la a yon alkòl 70 degre, paske se alkòl 70 degre a ki gen efikasite ke n ap chèche a. Donk se, l ap aji trè rapid, li gen efè bakterisid, virisid e fonjisid, sètadi l ap tiye viris, l ap tiye bakteri, l ap tiye chanpinyon. Donk mentnan, se nou ramne l a 70, epi nou mete emolyan ladan li, ki fè ke lè w ap pase pwodui sa nan men w, w ap santi ke l soup. Donk ou p ap santi alkòl la ap seche men w. Donk aprè sa, lè nou fin fè pwodui a, nou respekte tout etap yo, nou fè ranplisaj epi nou etikete li. Donk se konsa ke n ap avanse gras avèk patenarya sa, gras avèk tèt kole sa nou genyen avèk tout etidyan yo, e fakilte de farmasi, epi laprezidans ki pote sipò pa li, epi n ap avanse. Kòman, alò, pwodui sa pral sou mache a? Eksplike nou kòman l ap sou mache a. Non, anfèt, se pa yon pwodui ki fèt ki pou sou mache a, men se yon pwodui ki fèt pou Leta, e ke Leta pral genyen pou l distribiye l gratwitman. E ke se garanti sa ke nou genyen, nou menm ki fè ke nou fè l tou gratwitman. Ki fè ke farmasyen yo, etidyan farmasi yo deside fè li gratwitman. Donk, kòm garanti, sa nou bezwen nou menm, se ke distribisyon yo fè de manyè gratwit pou tout enstitisyon sanitè, tout enstitisyon kote ki oblije travay, lè nou pral rive nan faz 3 epidemi an, kote nou pral oblije mande pou anpil moun rete lakay yo. E moun k ap sòti yo, fòk yo jwenn mwayen pou yo kapab dezenfekte men yo, pou n asire nou ke nou diminye risk de pwopagasyon epidemi an. Alò, èske ou ka ban mwen yon chif preparasyon deja? Bon, pa jou, nou pwodui 1000 galon pa jou. Donk, nou pwodui 1000 galon pa jou e nou ap kontinye pwodui, nou gen ase de matyè premyè disponib. Alò, popilasyon pa bezwen gen enkyetid de pwodui sa a? Bon, enkyetid pa rapò a kantite oubyen pa rapò a kalite. Donk, efikasite, il n'y a pas de doute, paske alkòl 70 la, ki gen kòm prensip aktif ki nan pwodui a, donk, pa gen dout ladan l. Se de pwodui teste, verifye. Donk, tout matyè premyè ke n ap itilize yo la, nou teste yo avan ke nou itilize yo, se de bagay de kalite. Ki mesaj ou genyen? Bon, mesaj a popilasyon an, se kontinye respekte konsiy otorite yo, lave men nou avèk de l'eau et du savon. Au cas où vous vous trouvez dans une situation où vous pouvez pas vous laver les mains avec de l'eau et du savon, eh bien, vous allez utiliser toujours la solution hydroalcoolique pou kapab fè dezenfeksyon men ou, pou kapab stope pwopagasyon epidemi an. Alò, konbyen galon nou pwopoze, nou deja pwopoze ke nou ap fabrike oubyen n ap fè? Aktyèlman la, nan stokaj nou, nou gen prè de 4000 galon ki stoke deja. Donk se de resipyan de 6 galon ke nou gen la, e an tou nou gen pwodui deja 4000 galon. Nou pa gen yon tarif, sou yon tarif n ap rive pou n kanpe? Jiskaprezan, fò m di w nou gen, m pa konnen si w vle pran imaj la sou lakou a, nou gen yon gwo tank, nou gen yon gwo tank alkòl e nou gen 5 konsa. Donk, nou poko ap kanpe. Se bon bagay. N ap kontinye, 5 bon bagay paske nou teste yo avan nou itilize yo. Mèsi. Pafè. Mèsi. Pierre Hugues Saint-Jean, ou menm se prezidan de l'association pharmacien en Haïti, di nou kisa n ap reyalize nan fakilte medsin jodi a. Bon, Association des pharmaciens d'Haïti, tout suit aprè pwoblèm kovid 19 la nan peyi a, donk nou menm o nivo asosyasyon nou te reyini, nou chita, nou di n ap wè kijan nou kapab pote kontribisyon nou bay. Donk se sa ki fè o depa asosyasyon te sòti yon nòt kote li te di ke li mete tèt li disponib, l ap mete de farmasyen disponib avèk ekspètiz yo pou yo kapab ede tout enstitisyon sanitè pou yo moutre yo kijan pou yo fè jèl avèk solisyon idwoalkowolik. Donk mentnan, swit avèk nòt sa ke nou te sòti a, gen plizyè enstitisyon sanitè ki antre an kontak avèk nou e ke nou menm nou mete de farmasyen disponib pou akonpanye yo pou yo kapab pwodui de solisyon idwoalkowolik avèk jèl idwoalkowolik, sa nou rele hand sanitizer. Donk nan sans sa, genyen de wo plase nan pi wo nivo nan leta a, donk laprezidans, ki te antre an kontak avèk APH, kote yo te deside di nou ke yo gen de matyè premyè ki disponib, yo ki ap mete a dispozisyon nou, e ke nou menm matyè premyè sa yo, de konsè avèk fakilte de medsin, avèk tout etidyan, etidyan fakilte de farmasi, de farmasi leta, e avèk etidyan de farmasi UNDH, de l'Université Notre-Dame d'Haïti. Donk nou menm nou travay ansanm avèk farmasyen yo, nou pwodui de solisyon idwoalkowolik pou tout peyi a. Donk pou tout enstitisyon sanitè ke MSPP avèk leta pral gen pou l distribiye nan tout peyi a. Alò, jèl sa yo, eksplike nou ak kòman nou, kòman konpozisyon an fèt. Bon, il faut préciser que nou pa fè jèl, men nou fè de solisyon idwoalkowolik. Donk se menm efikasite a. Donk nou pa fè jèl, se paske gen youn nan matyè premyè yo pratikman pa disponib e nan peyi a, e menm aletranje se difisil pou jwenn li. Men nou fè solisyon idwoalkowolik, donk se menm efikasite a. Se li ke n ap pwodui, donk nou pwodui li, pwodui de baz prensip aktif la se de lalkòl. Donk se alkòl 70, se menm prensip aktif sa ke nou jwenn nan jèl ke nou rele hand sanitizer yo, donk se menm bagay la, donk se menm efikasite a. Eksplike nou efikasite a, paske nou konnen gen alkòl ki konn trè pwisan, gen youn ki konn mwen pwisan, se ou menm ki konn tèm yo, doktè. Ok, pafè. Donk nou genyen alkòl 95, nou genyen alkòl 70, men o depa matyè premyè la, pwodui ke nou genyen, pwodui de baz la, se te alkòl 95, men nou oblije ramne alkòl 95 la a yon alkòl 70 degre, paske se alkòl 70 degre a ki gen efikasite ke n ap chèche a. Donk se, l ap aji trè rapid, li gen efè bakterisid, virisid e fonjisid, sètadi l ap tiye viris, l ap tiye bakteri, l ap tiye chanpinyon. Donk mentnan, se nou ramne l a 70 epi nou mete emolyan ladan li, ki fè ke lè w ap pase pwodui sa nan men w, w ap santi ke l soup. Donk ou p ap santi alkòl la ap seche men w. Donk aprè sa, lè nou fin fè pwodui a, nan tout, nou respekte tout etap yo, nou fè ranplisaj epi nou etikete li. Donk se konsa ke n ap avanse gras avèk patenarya sa, gras avèk tèt kole sa nou genyen avèk tout etidyan yo, e fakilte de farmasi, epi laprezidans ki pote sipò pa li, epi n ap avanse. Kòman, alò, pwodui sa pral sou mache a? Esplike nou kòman l ap sou mache a. Non, anfèt, se pa yon pwodui ki fèt ki pou sou mache a, men se yon pwodui ki fèt pou Leta, e ke Leta pral genyen pou l distribiye l gratwitman. E ke se garanti sa ke nou genyen, nou menm ki fè ke nou fè l tou gratwitman. Ki fè ke farmasyen yo, etidyan farmasi yo deside fè li gratwitman. Donk, kòm garanti, sa nou bezwen nou menm, se ke distribisyon yo fè de manyè gratwit pou tout enstitisyon sanitè, tout enstitisyon kote ke oblije travay, lè nou pral rive nan faz 3 epidemi an, kote nou pral oblije mande pou anpil moun rete lakay yo. E moun k ap sòti yo, fòk yo jwenn mwayen pou yo kapab dezenfekte men yo, pou n asire nou ke nou diminye risk de pwopagasyon epidemi an. Alò, èske ou ka ban mwen yon chif e preparasyon deja? Bon, pa jou, nou pwodui 1000 galon pa jou. Donk, nou pwodui 1000 galon pa jou e nou ap kontinye pwodui, nou gen ase de matyè premyè disponib. popilasyon pa bezwen gen enkyetid de pwodui sa a? Bon, enkyetid pa rapò a kantite oubyen pa rapò a kalite. Donk, efikasite, il n'y a pas de doute, paske alkòl 70 la, ki gen kòm prensip aktif ki nan pwodui a, donk, pa gen dout ladan l. Se de pwodui teste, verifye. Donk, tout matyè premyè ke n ap itilize yo la, nou teste yo avan ke nou itilize yo, se de bagay de kalite. Ki mesaj ou genyen? Bon, mesaj a popilasyon an, se kontinye respekte konsiy otorite yo, lave men nou avèk de l'eau et du savon. Au cas où vous vous trouvez dans une situation où vous pouvez pas vous laver les mains avec de l'eau et du savon, eh bien, vous allez utiliser la solution hydroalcoolique pou kapab fè dezenfeksyon men ou, pou kapab stope pwopagasyon epidemi an. Alò, konbyen galon nou pwopoze, nou deja pwopoze ke nou ap fabrike oubyen n ap fè? Aktyèlman la, nan stokaj nou, nou gen prè de 4000 galon ki stoke deja. Donk se de resipyan de 6 galon ke nou gen la, e an tou nou gen pwodui deja 4000 galon. Nou pa gen yon tarif, sou yon tarif n ap rive pou n kanpe? Jiska prezan, fò m di w nou gen, m pa konnen si w vle pran imaj la sou lakou a, nou gen yon gwo tank, nou gen yon gwo tank alkòl, e nou gen 5 konsa. Donk, nou poko ap kanpe. Se bon bagay. N ap kontinye, 5 bon bagay paske nou teste yo avan nou itilize yo. Mèsi. Pafè. Mèsi.